Kadav Michael Benjamin di Mikaben, 41 lane, nan wout pou l rantre Etazini. Otopsi fèt, rezilta tonbe. Men rezilta otopsi kadav Mikaben nan, yon sèl moun k ap gen dwa pou ouvri l e se nan men moun sa a rezilta a prale dirèkteman. Gen anpil moun k ap voye flè, ki di se manje yo manje Mikaben. Nou tande bagay yo. Nou gen son, nou gen imaj, nou pral tande koze nan lakou peyi Dayiti. Ebyen ann tande ti mesye randevou yo ki t ap bay plis detay de kadav Mikaben k ap rantre Etazini jodi e mèkredi 26 oktòb 2022 a. Men sa pral vin mete an konfizyon. Konfizyon sa a, e gen moun ki pa fin konprann li. Ou santi la madam ap pale yon lang, fanmiy lan li menm l ap pale yon lòt lang. Men aswè a se pa sou sa nou pral chita, nou pral chita nan yon enfòmasyon ke tout moun t ap anvi konnen. Ki kote kò Mika ye? Kò Mika toujou nan an Ewòp nan minit n ap pale la. Ki lè li la Didi? E 9 è 13, cela veut dire li prèske 2 zè di maten. 8 è de tan de lè n ap pale la, Mikaben, yo te gen yon delegasyon ki te rive nan mòg lan, yo abiye Mikaben, misye nan yon sèkèy, li ap tann yon lè la, nan lè ki pral vini la, pou yo kapab transpòte l nan èpòt, de trè to, kò Mikaben pral nan yon avyon, pandan nou pral dòmi, kò Mikaben ap nan yon avyon. Disi demen. E l ap gentan mèkredi pou Lewòp, lè l ap kite, l ap rive pou nou mèkredi aprè midi. Mèkredi aprè midi, n ap genyen kadav la Miami. Mentenan, pa mande m, èske pral gen delegasyon, èske pral gen anyen, se grenn bagay m kapab di nou, kadav Mikaben, li gentan fin prepare, fin prepare, 8 è de tan de sela, kadav la fin prepare, genyen de moun ki nan kominote a, ki wè kadav la, ki t al gade Mikaben pou yon dènyè fwa. Epi genyen kèlke manm tou. Ki pote rad tou. Wè, ki te pote rad. Genyen de manm de l'HMI a Paris ki ap fè vwayaj la avèk sèkèy la ki pral vin jwenn madan Mikaben demen. Cela veut dire, à partir de demen, si pa genyen yon koz majè, siklòn, e pa ka gen tanpèt nèj kounye a la. Siklòn, e si pa gen yon koz majè, demen, e pou kadav la pa rantre a Miami, se sèlman sa, men tout bagay fini, kesyon de papye, otopsi, tout bagay fini. La sèl choz, la sèl choz, gon grenn bagay ki nan tèt tout moun, kilè y ap jwenn rezilta otopsi a? Pa bliye, yon lòt grenn enfòmasyon nou pral bay nou ankò, ke se ekip Carimi an, ke se Bèlen Oba, ke se Arena a, yo pa konnen anyen de otopsi ki fèt sou Mikaben lan. Rezilta vini nan pli kachte, yo ap remèt li dirèkteman a madam Mikaben. Mentenan, se la madam ki pral chwazi èske li ap devwale l, èske li p ap devwale l, èske li ap pataje l avèk manman, papa, frè, sè, paske sè si ke yo pral anvi konnen koz lanmò Mikaben. Sè si ke lemond ta anvi konnen l. Men pa bliye, fanmi lan gon dwa di di. Bon, madanm misye se sèl moun ki responsab de Mika e nan moman sa, se li menm ki gen dwa a tout bagay e se li menm ki deside nenpòt sa l vle. Men nan moman n ap pale la a, jan w di l la, rezilta otopsi an se sèlman madanm nan li menm k ap gen. Si l vle pataje l avèk gran piblik, se li menm, men nan moman n ap pale la, se enfòmasyon an sa. Bon, e m panse la anpil moun t ap atann, E jan w t ap di l talè a, gen anpil, anpil, anpil moun Ayiti ki di bon fòk yo ta mennen Mika. E jan n di l la, nou wè Ti Lyon te di Mika pa antre an Ayiti, anpil zanmi te gentan plenyen. E fòk ke Mika li menm li te an Ayiti, piske Mika tonbe avèk drapo Ayiti a sou li, yo panse meyè kote pou l ta va vin te reste Ayiti. Bon, m panse y ap jwenn sa kanmenm. Men kèlkepa, mwen menm m santi se yon konfizyon. Se. Vwala, nou t ap tande ti mesye randevou yo ki t ap bay kèk detay sou kadav Mikaben k ap antre jodi a Etazini. Otopsi fèt, rezilta tonbe, e rezilta sa a pral jwenn madanm Mikaben dirèkteman, sèl li sèl k ap gen dwa pou l ouvri anvlòp la. E rezilta sa a fin jwenn madanm Mikaben, madanm Mikaben di se arè kadyak ki touye Mikaben. Se sa rezilta a revele. Jimmy Danger avèk anpil lòt moun ki di se touye yo touye Mikaben. Hum. Se 7 nèg ki fè pati de endistri mizik ayisyèn nan ki touye Mikaben. Se manje yo manje Mikaben. Bon lè nou, si nou ta vin aprann se arè kadyak ki touye Mikaben, kòman nou pral santi nou? Pou n ap mache akize moun konsa. San nou pa gen prèv. Nou pa kab detwi moun konsa. Fòk nou gen prèv avan nou pale. Paske, e nou panse se lè nou pran zam, kouto, nou pike yon moun, nou fiziye yon moun, se lè sa a nou touye moun nan. Men non! Nou touye moun avèk lang nou. Lang nou, se yon dezyèm zam li ye. But, fòk nou pa fè l konsa. Gade kòman nou sot detwi yon jèn polisyè avanyè la, avèk lang nou. E poutan se pa li. Kòman n santi nou konnya, nou menm, k ap fè frè n avèk sè nou mechanste sa?